Konsa oswa kòman nou vin montre nou kòman nou kapab vin montre nou kòman nou kapab ale sou Facebook Live epi kote nou kapab. Nou wè sa m ap montre nou an? Li montre nou kote nou ka ale sou Facebook Live, kote nou kapab kreye pwòp videyo nou pou nou pale de yon bagay tankou mwen menm. Premyeman, kisa n ap fè? Nou login sou Facebook nou, n ap wè. M login sou Facebook mwen. M login sou Facebook mwen, m ap montre nou. Èske n ap swiv? Nou wè mwen live la, nou wè. Wè men videyo a, nou wè, m ap gade konbyen view. Nou wè. Tout sa se enfòmasyon kijan pou ka vrèman easy guys. Sa e pou view, sa e pou reaction, li share, sa e lè w ap share videyo a. M still live. M ap montre nou yon pakèt bagay. Sa se paj mwen. Kounya si m bezwen, sa e lè m fèk login. M ap montre nou, sa e lè m fèk login, si m ap gade. M ap gade. M pral, premye kote m prale, m prale la. M ap tape, m ap tcheke la. Lè m tcheke la, yo di kisa m bezwen. Kounya sa m bezwen, mwen bezwen ale sou videyo. M ap montre nou yon pakèt enfòmasyon nou dwe konnen. M ale la, m klike la, n ap wè m ale sou videyo. M al sou videyo, lè m sot sou, lè m al nan. M klike sou videyo, swiv wi. M klike sou videyo. Lè m klike sou videyo, w ap wè pòs timeline. Kounya sa m fè, m di èske se pa Facebook biznis mwen oubyen pa Facebook dirèk mwen oubyen pa gwoup mwen di pa Facebook dirèk mwen. Epi m klike sou li, epi m di m prale live. Lè m di m ale live, kounye a m klike sou select live. Lè m fin select live, n ap wè sa k ap parèt. Lè m fin select live, kisa yo poze m kesyon la, èske konekte yon videyo, konprèt pòs videyo, nou wè, epi m ap di go live, epi m pran wè, m peze sou sa, epi m kote a m kreye li, epi m di now. Epi, ou tande a, baton chokola. Mwen kote ou tcheke sou kisa w ye nan screen nan. Nou wè. M close pati sa. M rive la. Paske m te gentan sou li. Li still ap travay. Nou wè. Si m di videyo. Nou wè. Sa e videyo a. Sa m sot montre nou an. Epi si mwen fini. N ap wè mwen live la. M ap gade yon bagay. Ok. Nou wè tout sa m ap montre nou yo. N ap swiv. Mwen pote tout enfòmasyon sa pou nou. Pa di nou pa t konnen. Lè n ap viv nan yon peyi, lè n ap viv nan yon peyi, lè n ap viv nan yon lòt peyi, piga nou rete konsa n ap viv. Chèche konnen, chèche konnen lwa a, chèche konnen lwa peyi a. Tankou si m ap viv USA. M pral montre nou. M ap di, m ap ekri enfòmasyon. N ap swiv. N ap swiv. N ap swiv avè mwen. Wi, pa bliye, nou ap viv nan yon peyi ki pa pou nou. Kisa w chèche konnen? Ou chèche konnen lwa peyi a. Ou chèche konnen kisa, ou chèche konnen aktivite, kisa ou dwe fè. Ou chèche konnen kisa ou pa dwe fè. Men, gade yon ka k ap pase la Sendomeng. M pa konn si nou swiv. M pa konn si nou wè sa k ap pase la Sendomeng. Yon bòs ki bay plizyè Ayisyen travay nan konstriksyon kote yo pa gen papye. Kounya, pliske yo pa vle, pliske yo pa vle, yo pa, misye pa vle peye Ayisyen yo, li rele imigrasyon. Lè l rele imigrasyon, lè l rele imigrasyon, lè l rele imigrasyon, imigrasyon menm lage dan, epi yo menm sa y ap fè, kisa yo fè? Yo nan kou, yo nan tire wòch dèyè, yo nan tire wòch, yo, y ap tire wòch dèyè moun imigrasyon yo. Sa yo fè? Moun imigrasyon yo ale, lè yo tounen kisa y ap fè? Yo mache pran yo tout kote, nan travay, nan kay yo, pou y ap depòte yo. Pou y ap depòte yo. W ap wè menm nechèl yo pran, nechèl, yo pran nechèl, y ap monte, y ap monte tankou se lè yo pral dèyè vòlè. Sa pa ta sipoze konsa. Paske yo pa konn lwa peyi a. Si w travay pou yon bòs, ou travay pou yon bòs, bòs la pa peye w, gen leta pou sa. Men si li rele imigrasyon pou ou, ou pa ka pran wòch, ou pa nan peyi w, w ap kalonnen moun yo anba kout wòch. Se pa veritab w ap keyi, se pa mango w ap keyi, se pa kokoye w ap keyi. Se son moun, son lwa w vyole. Lè w al sou lwa peyi a, ou pa sipoze ap tire wòch dèyè moun, epi se leta ki vin kote w, yo gen dwa vin kote w, yo poze w kesyon, pale avè w, men w pa ta sipoze ap voye wòch, voye monte, w ap voye wòch, voye monte, joure moun yo, li pa bon. Se gwo erè nou fè. Kounye a la, gon pakèt Ayisyen y ap depòte nan Sendomeng, kit ou gen ti kat ou, kit ou pa gen ti kat ou, y ap depòte w. Se nou k fè erè sa. Si w ap viv Etazini, lwa Etazini di w konsa, si moun nan Ou travay pou li, li pa peye w, gen lwa pou sa, ou pral kote a pou esplike men pou konpayi ou te travay, ou pa touche, epi y ap fè w touche kòb ou nòmal. Sa k pase Sendomeng la, m ta swete li pa pase Ayisyen nan Chili, li pa pase pèp ayisyen nan Brezil, li pa pase pèp ayisyen nan Kanada, li pa pase pèp ayisyen nan Etazini, li pa pase pèp ayisyen nan Meksik. Pa bliye, si peyi w te bon, w t ap ret nan peyi w. Men piske w al nan yon lòt peyi, chèche konn lwa. Chèche konn lwa peyi a. Chèche konn lwa peyi a. Lè w pa konn lwa peyi a, gen anpil bagay w ap sibi, w ap soufri. Chèche konn lwa peyi a. Ou konprann? Chèche konn lwa peyi a. Pa bliye, nou pa gen leta. Nou pa gen yon leta ki pou defann nou. Kèlkeswa sa k ap pase nan peyi Dayiti, kiyès ki kanpe, ki pale pou nou, ki di pèp la pa sipoze ap soufri, pèp la pa sipoze nan blakawout, pèp la pa sipoze nan pwoblèm ensekirite, pèp la pa sipoze dòmi san manje. Kèlkeswa peyi w ap viv, chèche konnen lwa peyi a. Gen bagay ou dwe antre, gen bagay ou pa dwe antre. Pa just w al nan peyi a, ou wè moun nan fè sa, ou fè l tou. Se Bondye nou genyen nan yon peyi. Se Bondye sèl nou genyen. Èske nou menm pèp ayisyen nou wè nou gen yon leta? Pou kèlkeswa sa k ap pase, èske nou wè yo pran lapawòl pou yo di sa pa sipoze fèt, sa pa sipoze fèt, sa pa sipoze fèt? Kounye a la, epi lè ayisyen ap depòte Ayiti la, kisa yo pral fè pou yo? Hein? Di m non, di m kote yo prale, kiyès k ap resevwa yo. Pil ayisyen ap depòte, y ap voye ale yo. Ou Sendomeng, ou Chili, ou Brezil, ou Kanada, ou Lafrans, ou Meksik, w ap travay, ou manje, gras a Dye, ou dòmi, gras a Dye, ou gen kouran, gras a Dye. W ap bat kò w al pran wout a pye, fè konbyen jou nan wout, kounye a la pafwa gen anpil bèt manje, genyen ki mouri, genyen anpil aksyon ke mwen pa ka di. Ou se Etazini w ap vini, ou panse y ap kite w antre konsa? Kounye a n ap di gade jan gouvènman entèl mechan, gad jan gouvènman sa mechan, gade jan pèp la ap pase mizè anba pon. Men, èske lè w pral nan yon peyi, se pa legal pou w antre, se pa avyon pou pase, nou pran yon wout a pye, n ap riske vi nou, n ap riske vi nou. Kote nou te Sendomeng, nou te byen, nou t ap travay, nou t ap manje, te gen kouran, te gen. Nou Chili, nou t ap travay, te gen wout, te gen limyè, nou te kite peyi nou paske peyi nou pa gen sa nou bezwen yo. Piske leta peyi nou pa travay pou nou, piske yo pa fè anyen pou nou, n al chèche lavi nan yon lòt peyi, men lè w rive nan lòt peyi a, kisa pou fè? Chèche konn lwa peyi a, chèche konn sa pou fè. Si imigrasyon debake yon kote, li vin pran enfòmasyon, nou pa ka fè yon kò, n ap pilonnen yo avèk wòch, kalonnen yo avèk wòch. Yo menm ki reyaksyon yo? Ou pa wè ki reyaksyon yo fè kounye a? Yo vini y ap bote nou pil pa pil pou yo voye nou nan peyi nou paske nou pa respekte lwa peyi a. Si nou te konn chèche, si nou te chèche konnen premyèman lwa peyi a, koutim peyi a, ki jan l fonksyone, tout peyi pa fonksyone menm jan. Etazini gen lwa pa l, Chili gen lwa pa l, Brezil gen lwa pa l, Meksik gen lwa pa l, Ayiti gen lwa pa l, Kanada gen lwa pa l. Kounye a n ap di si n te konnen toujou dèyè, nou pilonnen yo avèk wòch, kalonnen yo avèk wòch, kounye a gade sa k pase la. Sa lèd, nou pa gen yon moun ki pou pale pou nou, nou pa gen yon moun ki pou ede nou rete kote n al chèche refij la. Daprè Labib, lè w al chèche refij nan yon lòt peyi, yo sipoze pran swen w byen, pou w viv byen, pou w alèz. Kounye a gade sa Dominiken ap fè. Yo menm met nechèl, y ap antre nan apatman, y ap antre nan otèl, y ap depòte moun nan tout kwen. Se sèl Bondye nou genyen. Moun ki te kòmanse fè bèl siksè, ki te kòmanse avanse, kounye a nan erè sa k pase a, men anpil Ayisyen, anpil inosan ap sibi sa w te fè a, erè w te fè a. Premye sa pou fè lè w desann nan yon peyi ki pa peyi w, chèche lwa. Ou ka al lekòl, al lekòl, paske yo mete lekòl gratis tout nivo. Chèche konn lwa peyi a, chèche konn kijan pou w viv. Lè w rete nan Lè w rete yon kote, swa nan yon house, gen yon lòt ki next kote w la, gen de bwi l pa vle tande. Nou pa chèche konnen. Ou ret nan yon apatman, w ap fè bri toutan nan tèt moun nan, daprè lalwa ou pa sipoze fè l. W ap fè yon pil, moun nan ap dòmi, li pantan tèlman w ap fè bri. Kisa l ap fè? L ap pot plent pou ou, kote l sipoze pot plent. Kounye a swa apatman vin pale avè w pa kourye, y ap mete w deyò. Paske isit pa Ayiti, peyi kote w ale a pa Ayiti. Chèche konnen prensip peyi a, disiplin. Pa ka moun nan nan kabann li l ap dòmi, epi w ap fè yon pil bri, ou nan kitchen nan fò yo konnen ou nan kitchen, ou antre, ou te sòti ou antre, ou frape pòt la, biw! No! Ou pa nan peyi w Ayiti pou fè sa w vle. Ou sòti, ou frape pòt la, biw! Ou deranje moun nan si l ap fè yon travay sou konpitè li oubyen si l ap dòmi, si l chita. W ap frape tiwa, biw, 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 biw. Ou gen pwoblèm ou, chèche rezoud pwoblèm ou men pa nan kay moun yo pou ap deranje yon lòt. Chèche gen disiplin pase pa al nan peyi moun yo pou nou fè sa nou vle. W ap gade lòt la, li poko gen mwayen, li lwe chanm kay nan men yon lòt. Kisa lòt la fè? Li peye kay la nòmal alè chak mwa, lòt la li pa janm pase isi, li Ayisyen an li pito ouvè fenèt oubyen l ouvè pòt kay oubyen l achte yon bout ti vantilatè bay moun nan, gon isi nan kay la, gon èkondisyone nan kay la kote pou pase li pou moun pou lè l fè cho pou moun nan pa santi l ap swe, pou l pa santi l ap toufe. Se pou sa yo met èkondisyone a nan kay la. Fò moun nan peye kòb li pou chanm kay la w te lwe li, men fò l alèz. Li vle fè manje, kite l fè manje. Ou pa ka toutan w nan kitchen nan, ou pa ba l aksè pou li fè manje, men li peye w, li peye w. Poukisa se toutan se nan lari l ap achte yon pla manje pou l manje, li pa alèz? Poukisa? Nou menm pèp ayisyen chèche konnen, konnen lè nap viv nan yon lòt peyi. Ou konnen li ka pot plent pou ou, kisa leta pral di? Leta pral dil konsa, men poukisa yo wap fonksyone, men poukisa w peye kay ou? Wap wè lèl te nan chanm kay moun nan, lèl te lwe kay ayisyen an, janl pat alèz, li pat, yo pat pase isi, toutan yon chalè, wap wè moun nan pito pase ouvè swa fenèt pou van antre, ouvè pòt pou van antre. M gen anpil moun ki sibi ka sa yo. Yo di poukisa Ayisyen mechan konsa? Sa yo pase isit, yo vle lòt moun pase l pou yo santi yo byen. Gade, ann pran di ka jan Ayisyen mechan. Gon yon jèn gason ki rele S. SB, m kwè Mackenson, k ap chita fè yon pakèt bagay Ayiti, antanke yon jèn gason, mache bay moun yo lajan, lè l wè machann nan, li mande l si se savon l ap vann, si se fab, si se kawòt l ap vann, kisa l fè? Li di, èske w ka ban mwen, m pa genyen. Li fè yon tès. Lè moun nan pase tès la, li ba l yon pil kòb, li ede moun ki pa gen, ki dan le bezwen, ki pa ka manje, ki pa gen kote pou yo dòmi. Li. Men swa sou Facebook li live pou lòt moun ede l pou gwo travay l ap fè a, epi gen yon lòt, olye l ede l, li sipòte l, li moute sou rezo sosyo a pou l kraze l ke travay l ap fè, l ap ede pèp la, moun ki pa gen kote pou yo dòmi, pou yo jwenn yon kote pou yo dòmi, moun ki pa ka manje, pou yo jwenn manje pou yo manje. M ap gade yè, yè m ap swiv yon live misye, li rive kote yon fanmi, dam nan gen 4 timoun, dam nan avèg, dam nan konn chante, timoun yo grangou, li bay timoun yo manje, timoun yo manje vant plen, li mande timoun yo èske yo bezwen manje toujou, timoun yo di non, paske vant yo plen, dam nan vant li plen. Dam nan pa ka travay paske deja timoun yo pa al lekòl, l ap ede pou wè byen, pou wè byen l ap fè wi, pou wè jan l ap ede nan tout depatman, li bliye tèt li pou li ap mache ede lòt ki grangou pou yo ka manje, si yo pa ka dòmi, pou yo jwenn kote pou yo dòmi, si timoun yo pa ka al lekòl, pou yo jwenn kote pou y al, pou l peye lekòl pou yo, li ba yo komès. Pou wè gwo aksyon jèn gason ap fè, pou wè lòt la olye l ede li l moute sou rezo sosyo pou l fè pale l mal, pou l fè di se afè l l ap regle, poutan fo temwayaj l ap fè sou Mackenson. Poukisa w fè sa? Gon lòt jèn gason ankò, kijan misye rele ankò? Misye rele Likenson mwen kwè. Likenson, Likenson. Misye ap mache pran timoun nan lari, li ba yo manje, ba yo kote pou yo dòmi. Men yo pa janm wè sa pou yo leve l pandan pou yo ede li. Ayisyen se kritik, kritik, kritike lòt la, kraze lòt la, brize lòt la. Men kilè n ap chanje nan syèk sa a? Gen de, bon, yon lòt bagay. Bon, sa m wè jèn gason sa yo ap fè, si legliz, ki di yo legliz, si yo te fè li, sa t ap pi bon toujou? Si legliz t ap fè sa Mackenson ap fè a, ou konnen t ap gen mwens moun nan mond lan ki t ap peri, ki t ap mouri grangou, ki t ap sispann mouri grangou, ki t ap jwenn kote pou yo dòmi, ki t ap jwenn anpil timoun al lekòl. Laplipa legliz, se afè yo ap regle. Yo p ap ede moun ki dan le bezwen. Bon, afè moun pa, yo gen moun pou yo rele nan telefòn. Yo gen moun ki gen gwo tit pou y al lakay yo, yo konn telefòn ou, yo p ap rele w, yo p ap vizite w, paske w pa gen gwo sis. Mezanmi o, li lè, li tan pou nou chanje. Fòk verite a pale. Se pa tout moun ki ap dakò pou yo fèmen bouch yo avèk lajan pou yo pa pale, fò verite a pale. Chèche konnen enfòmasyon lè w rive yon kote. Ou lwe apatman. Ou pa ka anpeche lòt la dòmi, fè aktivite li, w ap fè yon pil bwi vire tounen, ou nan kitchen nan se bow bow. Ou nan, w ap antre, se bow ou frape pòt la, bow. W ap sòti ou frape pòt la, bow. Poukisa? Gen lwa isit, y ap mete w deyò nan apatman, ou pa sipoze anpeche lòt la. Ou gen yon mizik w ap pase, yo di gen yon nivo pou tande mizik la, gen yon nivo pou tande l. Si w deranje lòt la avèk mizik la, l gen kote pou l pote plent pou ou. E sa k terib la, e pa lòt nasyon k ap fè l non, menm nasyon parèy ou a. W ap gade isit, jan w wè Chinese lan ansanm ak Chinese lan, Spanish lan ansanm avèk Spanish lan, e Meksiken ansanm ak Meksiken an, Chinwa jan l ye, Chinwa jan y ap fonksyone ansanm. Men Ayisyen an menm se divizyon, se divize. W ap wè de twa ini la, yo kòmanse yon biznis, w ap wè yon grenn Ayisyen, li vini, li met divizyon, kraze brize. Lòt Ayisyen, si m gen machin mwen la ki ta gen pwoblèm, m ta vle pote l bay yon Ayisyen rezoud pou mwen, pliske li p ap rezoud, l ap rezoud pwoblèm nan, l mete yon lòt pwoblèm pou m vin depanse kòb, pliske l ap fè sa, m pito al kot yon lòt nasyon pou ban m sèvis la. Gen anpil Ayisyen ki di yo p ap fonksyone avèk Ayisyen parèy yo paske Ayisyen ba yo twòp kou. E pa fòt yo, padone yo. Ki fè w al kote Spanish lan, li ba w bon sèvis, w al kote Endyen an, li ba w bon sèvis, w al kote Chinese lan, li ba w bon sèvis pou w pa tounen ankò. Li lè li tan pou bagay sa yo chanje nan syèk n ap viv la. M pote anpil enfòmasyon pou nou gratis. W ap viv nan yon peyi, chèche konn kijan pou si w vini, chèche konnen lwa peyi a. Pa vin tankou fè jan w te ye nan peyi w. Gen lwa nan peyi a, si w pa respekte lwa nan peyi kote w ye a, y ap fè w respekte l. Se sa l ye. Mwen te pote anpil enfòmasyon pou nou. Pa bliye pataje li, share l a yon lòt ki Brezil, ki Chili, ki Kanada, ki Brezil, kèlkeswa kote li, pou yo chèche konnen enfòmasyon lè yo de rive nan yon peyi, lè yo ret nan yon apatman kijan pou yo fonksyone, lè yo nan yon house kijan pou yo fonksyone, pou yo pa deranje lòt moun ki bò kote yo a. Ayisyen an bay headache, headache, bay tèt fè mal tout kote yo pase, se yin yang, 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 se divizyon. Yo pa kapab antann yo. Kisa nou fè n ap peye? Pa bliye m renmen nou. Se sa k fè m vin pataje ide sa avèk nou. Depi w pa respekte lwa peyi a, y ap fè w respekte l. Ou rive nan yon limyè wouj, si w pran limyè wouj la e tankou se yon moun ou te tiye, se yon gwo krim ou fè. E lòt machin ki gen aksè pou yo ale yo, y ap frape w, w ap fè aksidan, fò w kanpe nan limyè a pou tann limyè a green pou w ale. Si w rive nan yon stop, ou sipoze kanpe. Ou pa bezwen ap veye polis. Kanpe nan stop la, si gen 2 stop, e ou k la an premye, sa k vin an dezyèm nan sipoze kite premye a ale. Apre pou dezyèm nan ale. Ou gen estap, kanpe nan estap. Ou pa gen estap, lòt la k pa gen estap la, l ap file, l p ap kanpe. Men lè w pa kanpe nan estap la, w ale, lòt la ap frape w. Depi w gen disiplin sa yo, prensip sa yo, gen de bagay ou p ap sibi nan kominote, nan peyi kote w al viv la, w ap viv an byen. Chèche konnen, lè w lwe yon kay, kijan pou w fonksyone ladan, pou w pa deranje lòt la, lè w nan yon apatman, pou w pa deranje lòt la, pase si w pa respekte lwa peyi a, y ap fè w respekte l. Ou ka fè bri nan apatman, deranje lòt la, l al pot plent pou ou, yo fè w pa janm ka jwenn apatman pou w lwe wi. Isit ou wè, si w pa peye telefòn nan, li p ap fonksyone, ou p ap ka fè anyen avè l. Ou pa peye kay la, kisa y ap fè? Lè w vini w ap jwenn bagay ou deyò, fò w peye l, fò w travay pou peye l. Ou pa peye entènèt la, entènèt la ap koupe. Chèche konnen tout enfòmasyon lè w vin viv nan yon lòt peyi, l ap bon pou ou. Ok, se te zanmi nou, frè nou. M renmen nou anpil. Pataje l, share li. Ok? M renmen nou anpil. M pot konsèy sa yo pou nou. M ap toujou pote plis enfòmasyon pou nou. Ok? Pa bliye.